Bonswa bèl natirèl, kounya la m apèn resevwa tout bagay yo nan lòd e disiplin, di w mèsi, mèsi anpil, ke Bondye beni w. E nou menm k ap joure nan kòmantè yo, n ap joure bèl natirèl, nou pa fè tèt cho lè nou bay bèl natirèl regle yon bagay pou nou, se bon bagay nèt. Menm mwen menm pandan m di kote de Brezil, Bèl Natirèl te fè yon kòmand pou mwen, li te voye pou mwen, epi yo te vin rele m, yo di m konsa fòk mwen peye 1172 reais kòm enpo. Men fich la la, nou ka panse se manti m ap fè, men ni. Epi, m te di konsa, m te rele Bèl Natirèl, li di m konsa, m pa bezwen fè tèt cho, l ap regle tout bagay. E vrèman vre, li te peye kòb sa a pou mwen. Mwen di l mèsi anpil, nou menm, nou pa fè tèt cho, paske gen moun ki pè kòmsi pou yo voye kòb yo ale, sa vle di y ap pèdi kòb yo. Nou mèt fè Bèl Natirèl konfyans, l ap regle tout bagay pou nou. Mèsi anpil, Bèl Natirèl, ke Bondye kontinye beni ou. À la prochaine. E m kwè m ap tounen pou m vin temwanye toujou.